Yo, Habibi! Sa w genyen? A monchè, pa atrap mwen. Wind, sa w genyen? A, m nan cho la wi Habibi. Pèp la vle dekouvri se Dominiken m ye, m gentan pran machin nan sèlè m pa pran yon ti koulè nwa wi. Sa w fin di konsa ne? E gade, kote Ayisyen, kote w fin nan pouvwa sa la, yo ban m pouvwa mwen sa la, m detounen w pouvwa kounye a vin di. Lè w gade pa mwen. Ayisyen pa dekouvri anyen, pèp sòt sa, pèp egare sa. Se sa k fè m maltrete yo konsa nan peyi m nan. Yo egare twòp, yo twò santi kaka. Se sa k fè m ap maltrete yo konsa isi a la. Wi Abibi, kòman fè w ap depòte Ayisyen nan moman ke ou vle pran Ayiti, ou menm mete m nan pouvwa pou m pran, pou m pran Ayiti ansanm? E mwen, sa m pral fè a moun sa yo? Ou pa atakite yo paske se yon sèl peyi nou pral fè? E, lè chèk kò tande, m fè w se esklav m vle fè w tounen ankò. E pa vre! E pa.